Stella? Wi? Ou alèz? Wi, m alèz, wi, m ap vini. Oh. Sa k pase menm? Sa k genyen menm? Poukisa w pa di mwen? Konsa m pa di w non. Ou sèten wi fou, e ou menm? Jan w pa konnen, ou jan w kretin. Gade a jwenn m ap vire la m pa brase. Oh! Sa k gen la menm? Poze menm. Dat m ap chache w menm, ban m ka wè w menm. Ah, men la, m ba mache. Ba mache, w ap vye stad la lakay ou. Ou Ah, ann fon ti kanpe la pitit. Sa gen sa gen mwen jodi a la. Ou konnen depi m kwaze avè w fò m ba w zen. Bon zen! Ou pa konn bèl lepè? Bèl lepè. Bon, ou ret sou katye a, ou ta di ou pa konn bèl lepè? Talè, ban m di w bagay. Si m ret sou katye a, m oblije ap siveye tout afè moun? Kòman w fè w rete ou pa konnen? M pa konnen cheri. Ok, bèl sa. Oh, patwon, salut, wi, sa ki la ye? Kòman nèg ye? Kòman n ap lite? Bèl lepè gon tifi lakay li ak ansent. Ou kwè l mete l deyò? Kounya, tifi tonbe anba men yon zanmi m. Sa mwen menm ka di zanmi m sa yon sòsyè. M tande l ap, li di l ap tèlman maltrete ti pitit la e nan tounen l ap fè timoun nan pase. Talè, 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 talè. Kòman? Bèl lepè, byen ke m pa konn moun ou di a, li gon pitit fi, li ansent, epi l chwazi mete l deyò. Li mete l deyò. Poukisa? Poukisa paran de nos jours yo pa janm panse yo menm? Sa vle di, li gon pitit fi, olye pou timoun, dèske timoun nan ansent, olye pou l ta mete l chita l pale ansanm avè l, li oblije pran l li mete l deyò, li twouve sa s on bòn ide, se sa? Antoulèka, mwen daprè mwen, men sa l ta sipoze fè. Paske imajine w pran, lè l pran yon timoun, ou pran l ou mete l deyò a. Kounye a la, deyò si l pa jwenn yon bon moun k ap ede l, kounye a l pral mache pran jèn gason, pran jèn gason, epi l ap vin gen plis timoun toujou. Antoulèka, pitit, sa w konnen m pral fè la? M pral sove pase pitit la. Talè, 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 talè. Yo, epi ann fè ti avanse pi devan. Yo, sa w konnen k pase menm? On ti m bezwen jere menm, si w kapab di m. Bon kounya sa yo di m yo bay Etazini di m. Yo, sa w konnen k gen la menm? Lè y ap pale m de bèl lepè, bagay kwè dèt men li gon timoun li pèdi, mwen m bezwen fè yon dili avè l. Sa w ye? L ap bon men konbyen kòb di l la bon? Yo, ou wè si yo ta ba nou 30 000 dola, mwen m ap gen 20 000 dola, 10 000 dola pou ou. W ap gen 20 000 dola? Oh oh, l ap 15 000, 15 000. Si w pa vle m kite l. Bon mwen vin a bagay la, l ap 15 000. Epi tèt frèt menm. Sa w di w pral fè? Se pa l mwen fon, m pa malad non. M poko tande sa w di w pral fè a non. Sa w di w pral fè? M pral sove ak pitit la paske jan m tande l ap pase mizè a e ti jèn fi m ye tou m pap kite l pase mizè. Ey, ma chérie vini, avanse, avanse. Avanse. E, ou konn ki konsekans ki genyen dèyè sa w pral fè a? Ou pa reflechi a sa w pral fè a? Bon m di. Li se zanmi w. Talè wi, li se zanmi w sèt. Li ansent, li se yon jèn fi parèy ou. Ou te ka nan sitiyasyon an tou. Men se pa le moman pou met nan tèt ou pral pran pitit moun yo pral sove ansanm avè l. Pa met nan tèt ou. Sa gen bagay ye bagay sa avè w la. Oh! Kado. Oh, sa gen la. Apa m anfòm. Cheri. M anfòm wi. Kòman ye tonton? M anfòm wi. Ah, nou menm nou anfòm, men bò lakay mwen bagay yo pa bon menm. Ban m di nou timoun, nou pa pran nouvèl yon demwazèl ki rele Stella e ki te lakay mwen alò e pitit mwen. On senp ti diskisyon m gen avè l li kite kay la, m pa konn ki kote li ye. Èske nou pa gen yon ti enfòmasyon de li mwen, silvouplè? Ya, m pap ba w manti non, m gen enfòmasyon de li vre, men yè pandan m lakay la m kouche, m ap tande yon ti nouvèl. M tande pale de Strela konsa pa konsa? Strela. M tande yo kidnape l. Hein? Yo kidnape l. Talè, pitit gason m, èske sa w di a w konnen l? Oh, si m pa t konnen l depi m te ka di w li. Kolangyèt mesye, pede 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 peda. Bay tout Bondye a. Ah, m ka, oh, m ka ba w manti, m gon patnè m nan men m, misye ka jere sa pou ou wi, byen rapid. Depi w ban m 30 000 dola la, byen rapid, m annik rele misye byen sa m ap jere. De ki dola w vle pale? Ayisyen mwen ye. Oh, dola ayisyen? Ah, bon, ok. Nou pa bezwen fatige nou. M ap fè yon efò, m ap chèche wè m ka ba w kòb la, tande. Ou tande sa m di w? Depi sou lò mwen pa, ou pa. Non, pa gen pwoblèm, pitit gason m. N ap pale, dakò menn. Cheri, mèsi wi bebe. Bondye ap beni nou. Bon, ok. Sa w ye? 15 000, 15 000. Ebyen, pa sa l ye menn. Bon, ok. Di l lanmou. Kè, mesye, m pa ta vle leve al manje m non menn. A granmay mwen mwen, sa m ka jere l mwen. Oh, bon m ap fè, men m ap fè pa konn mouri non. Pran yon demwazèl ki ansent e paran l te mete l deyò, pran l sove avè l, ou pa konn se yon ris li ye, e ban m di w byen, pa met sa nan tèt ou byen. Si paran l te bezwen l ou panse l t ap pran l mete l deyò? Omwen, li t ap chita pale ansanm avè l. Li t ap di l, kòm ou fè yon erè, Bon, kòm yo konn toujou di sa wi, sitou lè demwazèl lan jèn fi li ye, bagay sa yo, li ansent, gen paran ki konn di, ah, cheri ou konn ou fè yon erè, men pa bat pou rekòmanse ankò. La, si m te pale avè l konsa omwen, ou menm lè w di konsa w pral pou w mete l sou responsablite w la, sa w vle di pa la? Ban m di w Paul. Ooh! Jinia, banm jis ti pawòl cheri. Ou wè nan sitiyasyon m ye la, m gon sèl objektif. Se ke fòk ou tèmine. Bon, wè laplipa nan paran ayisyen, yo te mèt livre ti jèn fi an bay ti jèn gason an, depi ansent met pye, yo pran pòz yo pa konn anyen. Pandansetan, yo tèlman renmen kras, timoun nan antre a sa yo vle nan kay la, yo pap janm di anyen, kou ansent lan, yo dèyè matirize timoun nan. Pa pou otan ou byen di l, si l te bezwen l, li pa t ap janm kite l nan lari. Egzakteman. Kidonk, paske l pa bezwen l, mwen menm mwen bezwen l, m ap pran l. Ou bezwen l, ou chwazi pran l? Wi. Talè. Ou gen lè met nan tèt ou. Jèn, ann al lòt bò, tande cheri. Ban m di w. Paske tifi an ansent, yo mete l deyò, e lè fini lakay yon moun k ap fè l pase mizè, kounye a nou tout ap di nou lave men nou, lave men nou. Wè si nou tout te kanpe lè yon Ayisyen parèy nou te gen pwoblèm, peyi a pa t ap nan sa l ye la. Antoulèka, ou te mèt leve syèl la, lage l atè a, m p ap tande w. Sa m vle a e li m ap fè. Tande Taz. Sa l di a l p ap tande m. Ah, Gina, nou pa konte non. Fò sòti papye la, fò sòti papye. Ou te manje maten an? Wi. Sa w manje maten an? Manje diri ak swa, fri. Se ki pat la la, eh? Pa bezwen bon konpò la chay, non? Wi, bon. Oh, bèl bèl! Sa gen la, ti gason? Ah. Ah, yo pa bon mwen menm, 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 menm. Sa w pale ba yo pa bon nou konn kòman peyi a ye. Mwen konnen ki pwoblèm ke m ye tou. Ah, ba yo pa bon menm, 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 menm. Sa w ka fè mwen, w a fè mwen menm. Monchè, m di w bagay bonè. Jan sitiyasyon an ye, m p ap janm kapab. Menm lage m nan kay la avèk ti lenj sa sèlman. M te gen Stella sèlman, si m bezwen mòso manje pou fè l mwen. Stella lansent, pa menm mwen menm ki mete l deyò, se la kite kay la. Kounye a nan sitiyasyon m ye la, ou panse m ap gen lajan menm? Ah, jan m wè lavi a vin, mwen kou m rejè la kò m deyò an menm, oh! Sa m fè menm? Kevens, oh! Tèt ou pa dwat menm? Ah, bon, pou m byen di w. Pou m peye kay la anba redi, ou konnen granmoun nan deja mouri deja menm. Bonè, ban m di w yon bagay, ou wè Bondye gen yon plan pou chak pitit li. Egzòd 14 vèsè 14 di, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Toujou rete tann, ok? Rete tann Bondye ap fè yon bagay pou ou. Èske se ta sa pou ta koz grangou, mete yon grenn sèl anba lang ou. Paske zanmi mwen, moun ki nan bagay sa yo, se pa paske nou pa di yo pa bon non, nou pa konn konviksyon yo. Men gon grenn bagay pou nou evite. Vi moun sa yo pa vo anyen. Paske menm moun ki mete yo ladann nan, se menm yo menm ankò k pral dèyè detwi yo. Monchè, sèl konsèy m te ka ba ou, rete sou Egzòd 14. Humm ti bouzen tande. Pale bagay lajan nèg la nèg la ap pale. E Malo. Se pwoblèm wi. Wi. Bon fò chita pi ba la. Oh, kòman w ye la, Nara? Anfòm, cheri, m byen. Ah, m byen wi. Sa ti pitit sa ye pou ou? Ah, yon ti zanmi ki ret nan zòn nan la, ou konnen. M ap fè ti mache avè l la. Tèt chaje. Ou pa m ba w. Ah, m la m poze. An palan de sa, ou pa konn yon demwazèl ki rele Tessa? M byen di w m konn demwazèl la, men e kay li m bezwen konnen. Techka, Techka, m konn tande pale de li. Wi, de sa. Sa pou fè l menm? Ou konn pitit bèl lepè a? Wi, m konnen. Pitit bèl lepè a k ansent lan, e kay Techka li ye. Kounye a mwen m bezwen konn kay Techka pou m te ka sove a ti pitit la. Mezanmi pitit, jan bèl jan bèl lepè malfektè, epi tou bezwen pitit li. Bon, pou jan pitit ou pa pè kò w? Si. Ou k rele m ou ka vin kote m? Oh, a ki kè l ap sote konsa? M pa fè w anyen non, m pa bezwen. Ou ka sote, pou kisa ke m ap sote a? Ou rele m w ap mache sou mwen, pou kisa ke m ap sote a? Talè, ou pa wè kiyès ki rele w la? Ou pa wè kiyès ou rele a tou? Kiyès ki rele la? Ou sot nan mòn? Y ap rele w, w ap bagay. Wi, y ap rele m, m ap bagay. Ou chita yon kote ou rele m, a vle di m ka pè w? M pa di w pè m non. Ebyen, poukisa w di m sa la? W ap vini? Ou k rele m, w ap vin kote m? Wè si e mwen ou menm nan dosye bagay tifi sa m retire kòm ladann wi. Bon Nara, sa w genyen, kote w te gentan konn mesye a pou te konnen l malfektè? Nara yo di w pa fouye bouch ou nan bagay sa, Nara, Nara. Sa w konnen ou menm? Bon e mwen k ap di w mesye a konn mesye a? E mwen k konn mesye a, m ta di mesye a mwen m p ap di w mwen m ale, m pa vin nan bagay sa. Bon, daprè tout moun m pale de bagay sa, y ap di m, èske m pa renmen mouri, èske m pa renmen mouri. Daprè yo menm, malfektè a aprann mesye a l aprann li, l al lekòl pou sa, jan l malfektè a, m pa ka konsa tou, sa k pou di yo tou, m pa pi malfektè ke bèl lepè. Gad moun sou aparans. Wi, demwazèl, demwazèl! Sa k pase la, mwen m rele a? Wi, ou menm, manman cheri. Oh, papa se misye la mesye. Madam, bonswa. Bonswa. E nan zòn nou abite? Wi, madam, silvouplè, nan zòn nou rete? Sa k pase? DCPJ ye? Ki ankèt w ap mennen la? Ah, pa kesyon de DCPJ, ban m di w sa k pase. M gon pitit fi m ki te lakay mwen. Kounye a, ti pitit la te gon ti pwoblèm avèk mwen, li pran lari. Kounye a, se li m ap chèche, m oblije ap mande moun si yo pa rekonèt li pou mwen, silvouplè. E, kòman w rele? Non pa m rele Bèl Lepè. Bravo. Bon, poukisa w di sa, madam? Bravo, wi. Ou jwenn pitit la pou mwen? Ban m respè, monchè. Ban m respè. Ban m respè, monchè. Ban m. Wi, manman. Oh. Men. Oh, mèsi Senyè! Ou jwenn li pou mwen, cheri. Sa pase misye la? Mwen san tande papa, m ap pale a misye. Sa w gen la? Non, men.